apresye sa. Mwen menm antanke moun ki nan medya tou, m panse n ap fè yon bon travay. Kenbe mesye, pa lage, wout la pa fasil, men m panse avèk pasyans oubyen devouman n ap jwenn sa n ap chache a. Epi yon konsèy pou ti jèn yo sitou. M renmen di sa. Paske se vakans, al aprann yon bagay pou de. Egzakteman. E aprantisaj, ou pa regrèt sa. Ou p ap janm regrèt yon bagay ou fè ki pozitif. Se bagay ki negatif moun regrèt. Ok? Nenpòt sa w aprann nan la, sitou mizik, kòm se de mizik n ap pale, mizik se yon langaj inivèsèl. Ke w te konn jwe mizik la la, ou rive an Afrik, ou rive an Azi, menm sa w te konn la, w ap aplike. Li enpòtan pou vakans lan ti jèn yo vin aprann jwe batri, l ap bon pou nou. One love. E se te Shoday e Camby pou yon bèl entèvyou. E n ap kwaze pou yon lòt ankò. Definitivman toujou abòne, pataje. Shoday li ye, pa gen lòt. Mèsi papa. Respè, bon bagay. Plezi, jodi a, nou ansanm avèk Kenby. Kenby, frè m, sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye menm? Enben, Shoday, se yon plezi menn. Se yon plezi pou m sou boulva Shoday la. E jan w di l la, se Kenby, mizisyen, animatè de radyo, donk prezantatè, si m ka di l konsa. Nou pral fè yon ti pale, m kontan. Ok, pa gen pwoblèm. E Kenby, e mwen konnen w sou non Kenby, èske ou ka pale moun, fanatik ki pral gade videyo sa, fanatik Shoday, ki moun ki Kenby a? Bon, jan w di l la, Kenby se yon sinon. Jan w abitye di l la, yon non leve ansanm avè m. Men nan aleta sivil, tout non m se Kenby Dessoulou Candor. Donk, m se moun Gwomòn, leve Gwomòn, lekòl Gwomòn. E se sa menm, m fè mizik, epi m fè radyo, se sa m ka di an laj. Ok. E Kenby, e definitivman, nou konnen ou pase de prezantasyon nan djaz Pòdepè, e Gonayiv, kòman w ap bouje avèk djaz la, kòman aktivite yo ye menm? Bon, natirèlman, se mizik nou fè. Nou gen plizyè gwoup n ap prete sèvis nou, ou konprann? E ke l te Pòdepè, Gonayiv, enpe patou nan peyi a. Mwen menm se sa m ap fè, m se batè, m ap jwe. Depi yon nèg gen pwoblèm batè la oubyen pèkisyonis, lin ritmik yo se yo m jwe, yon nèg gen dwa gen pwoblèm tanbourinè, gonbis, ou rele m, m vin bay kout men. Donk jiskaprezan m ka di tout bagay prale byen. M toujou di Bondye mèsi pou don a talan. N ap bouje menn. Ok. E Kenby se yon batè pwofesyonèl, paske mwen konn ap gade videyo l, e l ap jwe avèk djaz. Kenby se yon batè pwofesyonèl gigè. Wi, se yon gigè. A di m se yon dyobis. Sa vle di, nan langaj mizik la, ou pale de gigè, se yon nèg ki toujou disponib pou tout moun nèt, kèlkeswa moun ki, si m ap konte sou dwèt, m jwe, m gen plis ke ventèn de gwoup ke m konn prete sèvis mwen pandan tout egzistans mwen depi lè m ap jwe mizik. Sa vle di m se yon gigè, se pa paske m pa gen djaz ki disponib non, men ou konnen, jèn djaz yo le pli souvan yo pa jwe, m ta ka di souvan, ou ka jwe, ou ka fè yon gig pou mwa, apre sa w fè de twa mwa ou pa jwe, men si w ap prete sèvis ou a plizyè djaz, sa vin fè ke li vin ba w fasilite w jwe pi souvan, ou konprann? Ok, e Kenby, antanke pitit Gwomòn, mwen wè ou pran yon bèl inisyativ, man, pou ede jèn jwe batri, paske ou se yon batè pwofesyonèl. Kote ide sa soti menm? Monchè, ide a se, m toujou jwenn de moun k ap di m, monchè, m gen tèl timoun la, tèl timoun m ta renmen w montre l jwe batri pou mwen, eksetera. Epi, resamman, m chita avè tèt mwen, m di, kèt, si gen de timoun m pran, m ap ba yo kou patikilye, m di, kèt, m panse m ka fè bagay la nan yon kad ki pli laj. Epi se nan chita m reflechi sou sa, m di, bon, m ap ofri moun yo yon kou dete sou batri oubyen yon seminè pou m gade èske tout bon vre moun yo gen, oubyen ti jèn yo gen volonte pou yo jwe batri. Monchè, m poko menm lanse bagay la menm, epi m gade m wè moun yo anvayi m. Se yon fason m panse pou m ede ti jèn ki te toujou swete konn jwe batri, oubyen ti jèn ki te gen yon rèv pou yo mizisyen, oubyen tou mwen se konsa m ka itil kominote a, se sa m konn fè. Lè m gen yon konesans, m toujou renmen pataje l. Se la bagay la sòti epi m di kèt, ban m lanse kou dete a pou vakans lan pou m ede ti jèn ki renmen mizik oubyen batri, si m ka di l konsa. Ok, se byen sa paske mizik se lavi, mizik se avni, demen si Dye ve ou kapab wè se. M gen dwa pa la, yeah. Yeah, ou gen dwa pa la, e yo kapab se la elèv, konsa tou ou kapab wè demen si Dye ve, Gwo Mòn se komin ki bay anpil mizisyen, lè w pran Witse Chatelier, lè w pran Kandoudou, lè w pran Witmase, anpil, ou ka wè demen si Dye ve, se yonn nan elèv pou yo ki entegre lòkès Septentrional, Tropicana, tout sa. E definitivman, w ap pale de kou a, e ban nou detay de seminè sa ou pral fè, e konbyen kòb yon moun ap bezwen pou patisipe. Monchè, m te vle fè kou a oubyen seminè la, m te vle fè l, jan w ap gade nan plaza, anpil moun ap gade l, li t ap koute 450 dola. Moun nan t ap gen pou l bay 50 dola pou l enskri epi 400 dola pandan tout sesyon an. Men lè m reyalize ke m wè moun yo bay ti plenyen, m konn peyi a di, Monchè, m deside fè kou a, m divize l pa 2. Yon moun ap gen pou bay 250 dola pou patisipe. Ok, w ap enskri pou 50 dola, epi w ap bay 250 dola pandan tout sesyon an nèt. Se teyori e pratik an menm tan. Se yon kado. Mwen ta pral pale de sa, e paske mwen wè l mansyone teyori, 30 pousan e teyori, e 70 pratik. Wi, bon, nòmalman, nenpòt metye w ap aprann, oubyen nenpòt sa w ap aprann nan, yo toujou prime pratik la plis. Fòk ou gen yon minimòm de teyori, men pratik la, pa bliye sa pratik la ou pral jwe. Teyori a sèlman la pou l ba w yon training, yon ide, kòmsi si w ta ka rive yon kote y ap poze w de kesyon ki gen rapò avè sa w pral fè a, se sa ki gen rapò a teyori. Men kounye a la, lè yo prezante w e sa ap prezante w la, kounye a fò w ka delivre, sa fè yo toujou prime pratik la plis nan nenpòt domèn w ap egzèse a. Ok, ki stil de ritm oubyen batri ou pral aprann jwe? Èske ou kapab di moun yo ki stil de mizik oubyen batri, hip hop, jazz, rock, reggae, tout sa ap ladan? Men kisa l ye? Gen bagay ki rele w ritm de baz. Jan moun y ap rele l nan plas la, tankou gen jazz, ou gen blues, ou gen rock, se yon seri de stil ritm de baz yo ye. Sa vle di apati de ritm sa yo, depi yon moun byen metrize yo, rès ritm yo se yo ki pral devlope yo pou pwòp tèt pa w. Tankou konpa, yo pa montre moun jwe konpa. Paske konpa pa ekri. Konpa se yon fòmil. Se gade w gade kòman entèl ap fè l, epi w fè l tou. Men se apati de ritm yo, lòt ritm de baz yo, e ke blan yo envante, depi w byen metrize yo, e w ap ka fè tout rès yo. Ok. E Camby, antanke yon batè pwofesyonèl, e yon batè gigè, e ou se yon batè, kòman ou kapab idantifye batri? Pou ou menm, kisa ki yon batri? Bon, batri, jan tout moun, se yon enstriman. Non, paske yo di, paske gen moun ki di drum, batri. Non, men drum nan se yon mo anglè. Batri a se fransè oubyen kreyòl. Kòm nou gen yon lang ki rapwoche de, kòm nou pale fransè, alò kreyòl e fransè, donk batri se fransè, epi drum se anglè. Batri se yon enstriman. Se yon enstriman ki gen plizyè, plizyè. Wi, pi souvan yo di se yon enstriman ritmik ki gen plizyè ti tanbou, ti tanbou, wi, ki gen senbal, tout sa. Wi, sa vle di se yon enstriman de baz. Yon bagay pou moun yo konnen, tout stil mizik w ap jwe a fò l gen batri ladan. Sa vle di ou pa ka pa gen batri. Batri a se yon enstriman de baz. Se kòmsi m ta di w se motè oubyen se tankou m ta di w se kè w. Ou p ap jwenn okenn stil mizik menm pou l pa gen batri ladan. Ok. E detay yo se ri Bas? Wi, e natirèlman, e kou a ap fèt nan kolèj Penyèl. Teyori a ap fèt nan kolèj Penyèl, epi pratik yo, y ap fèt lakay mwen. Paske la pral kreye pwoblèm lè pou m leve enstriman, pou m vin nan Penyèl la, pou m retounen lakay mwen avè l. Men kòm teyori a p ap pran anpil tan, ou wè m tou, asireman ou ta pral poze m kesyon sa a. Teyori a se 2 semèn de teyori epi rès yo se pratik nèt. Se pratik. Definitivman, e Camby, e Chodè kòmanse di w siksè. Mèsi anpil. E paske se sa n ap fè. Nou ap bay tout moun ki ka pale, tout moun ki gen yon bagay y ap ofri e mikwo paske nou apèn lanse. Camby, mwen p ap di w yon dènye mo non, men e pou tout moun ki pral gade videyo a, kisa w ap di yo? E paske kou yo pral kòmanse apati de 11 jen. Wi, e natirèlman se nou ta sipoze lage 15 jen. E paske ou konnen lekòl yo, selon enfòmasyon m genyen, se nan entèval sa yo vakans la ka kòmanse. Brèf, dènye mo a menm, se di w mèsi, paske fò m di moun yo.